frè m ak sè m yo. Non pa m se Nijan Templa. Donk, m se yon asogwe Dagip Enfo. Gen 15 an deksperyans m ap sèvi lwa. M gen 10 an tou depi m ap fè, m ap danse, m ap fè dans. Bon, mwen danse lè mwa de novanm. Donk, m byen kontan pami nou pou n pataje dè zide. Esplike nou kisa ki 4 fasad. Kisa ke l ye? Donk, si m ap salye Danbala, m fè 4 fasad la, se ke nan nò, e pa, se kote m ye a, se pa la ki gen Danbala sèlman, gen nan nò tou, gen nan sid, gen nan lwès, gen nan lès. Ou ka konprann? Donk, fò m fè apèl a tout. Ok. Se sa, 4 fasad la. Kisa ki yon lougawou? Yon lougawou, bon, tankou lè gen, tankou medam k ap mache anpil yo tou, gen nèg ki konn fè malfezan, ki aranje yo, gate moun sa yo. Donk, yo vini yon lè yo pa vle timoun. Sa konn rive. Gen dèfwa tou gen granmoun, bon, m p ap fin tèlman enterese sou sa non, paske sa konn vin kreye yon diskriminasyon tou, lè yon antre nan yon laj, yo tou di se lougawou l ye, sesi sela. Bon, e konsa konsa. Epi lè fini gen de lwa tou, ki tankou briz. Ou ap wè lè lwa sa vini, yo toujou ap di, pa kite timoun la, met timoun yon kote, bagay sa. Men pa kont, gen de timoun, lè yo gen pwoblèm, tankou lè se lwa k ap manje, yo toujou pran lwa sa pou n ap trete timoun. Alò, se lwa bitasyon an ki souvan konn fè sa. Poukisa lougawou se sou timoun li aji? Anben, chak bagay gen yon bagay yo renmen. E menm jan tou, chak, tout bèt nan bwa gen yon bagay ki atire yo. Èske yon lwa ka fè yon moun lougawou? M pa rete kwè sa. M pa kwè. Èske lougawou konn tounen bèt? Lè lougawou tounen bèt, wi. Èske fenomèn moun tounen bèt la reyèl? M kwè sa. Kòman vodou an striktire? An gwo e an laj, gen amonizasyon nan vodou a, men estrikti a, li poko fin konkli, donk se pou sa n ap goumen. Èske vodou prèske gen menm estrikti ak legliz katolik? Prèske menm jan. M ka detaye l pou ou. Tankou nan vodou a, gen ougan an, gen manbo a, gen laplas la, gen pò drapo a, gen adjènikon an. Adjènikon se moun ou konn wè k ap chante a. Ok. E ou gen woutògi a, woutògi a se moun k ap bat tanbou a. Ou konprann? E gen osi senp, e osi senp lan, w ap wè dèfwa l konn kenbe balèn, l ap salye lwa avèk on ougan oubyen on manbo. Kisa ki gede? On gede se yon mò, kòman m te ka di sa? Se yon mò, tankou lè moun nan mouri, e sa k pou al nan syèl, al nan syèl, sa k pou al anba tè, al anba tè. Men gon bagay ki rete sou tè a. Sa k rete sou tè a, kisa ke l ye? Se nanm nan. Poukisa fè m di sa? Paske si moun nan te konn sèvi lwa, e w ap wè, sa tou rete pou l manifeste. Pa kont, ou ka wè l al danse nan tèt yon timoun, yon kouzin, oubyen yon neve, yon nyès li. Konsa, yon pitit li tou. Konsa tou, gen k konn abandone nan simityè a, ou konn wè w t ap di sèkèy a, e, eskiz mwa, e pa sèkèy abandone non, e kav sa abandone, ou pa konprann. Donk, gen de moun tou lè y al nan simityè chak premye novanm, e dèfwa lè yo al anonse gede tou sa. Epi, nan sans nanm nan, li wi, li apresye. Epi li antre sou li, ou konn wè moun nan ap jete balèn atè, limen balèn, jete dlo, jete kleren, epi ou tande, a, gede pran. Donk se espri sa konn rive sou li. E sa fè dèfwa tou, ou ka wè, lè misye a antre sou moun nan, ou wè l ap di betiz, sèke se sa moun nan te konn fè a. Ou konprann? Se sa moun nan te konn fè a tou, sa gede a te konn fè a tou, ki al tou manifeste sou moun nan. Kijan gede an manifeste? Gede manifeste kòman? Tankou sa gede a, sa moun nan te konn fè a. Donk, li vin mouri, epi, bon, m pa konnen, moun nan ka entèpele l, epi li antre sou yon lòt. Donk, w ap wè atitid moun nan te konn ye a, w ap wè l sou lòt la tou. Tankou si moun nan te konn joure anpil dèfwa, w ap wè lè l sou lòt la, li joure tou. Men konsa tou gen gede ki pa joure. Gen gede k gouye, w ap wè gen gede k pa gouye. Èske menm jan gangan plen fanm, manbo yo gen plizyè nèg tou? Vwala, bèl kesyon. E Gangan plen fanm. Bon, bon, m esplike w yon bagay. Se ke sa k pase.